Byenveni sou chanèl Jean Phébé a pou yon lòt videyo. E nan videyo sa nou pral wè kisa ki tonbe sou dènye update ki genyen sou app Western Union nan, fè transfè lakay ou san w pa menm bezwen deplase. Nou konnen nou gen anpil zanmi ki Etazini aktyèlman la ki enkyè anpil e nan optik sa tou nou konnen e yo pa ka deplase. Nou pral montre w kòman ou kapab depi lakay ou voye ti lajan bay fanmi w an Ayiti san pwoblèm. Ann gade videyo sa jiska lafen paske se enpòtan. Pa neglije kite yon like anba videyo a pou ankouraje travay lan e aktive klòch notifikasyon an, abòne si w pat ko fè sa. Ann retounen pou n kapab wè kòman sa li mache. Otomatikman ou antre sou sit lan ou di mwens ou antre sou aplikasyon an. E m panse se osi senp ke sa ou kapab klike sou aplikasyon Western Union nan. Apre sa, w ap espere li ouvri pou nou kapab fè etap yo, pou nou kapab fè demach yo etap pa etap pou wè kòman ou kapab voye lajan an 2025 pou moun an Ayiti oubyen nenpòt lòt peyi ke li ye a. Donk premye bagay ke w ap fè, nou kapab wè nou ouvri aplikasyon, nou wè yo di nou byenvni, yo di nou envoyer de l'argent e yo di nou resevwa osi, ki se Pickup Cash. Donk la nou gade anwo adwat la, nou jwenn meni, e meni an se nan, se ta klike sou meni an, w ap jwenn tout ti detay, nou jwenn send money, nou jwenn current, nou jwenn estimate price, si w ta vle wè ki pri transfè, pri dola pou jodi an, m panse ke ou kapab klike, gen track transfer, resevwa transfè lan, pick up, pick up cash, find location, gen history, gen refer a friend, si w ta vle refere yon moun, e aplikasyon Western Union nan tou ou kapab klike e n ap jwenn link lan tou si w ta vle telechaje aplikasyon an nan deskripsyon videyo a. Reste jiska lafen videyo sa paske se ekstrèmeman enpòtan. Donk zanmi m, pa neglije kite yon like anba videyo sa e nou renmen di sa paske se like la k ap fasilite plis moun wè videyo nou yo. E se pa sèlman videyo sa, gen divès lòt videyo, si w ta enterese tou, e si w ta enterese deja nou kopye link lan, si w ta vle telechaje aplikasyon Western Union nan pou pa tonbe anba fwod, ou kapab klike nan deskripsyon videyo a. Pa bliye reste jiska lafen videyo sa paske si w pa gade l ou p ap kapab fè transfè paske gen kèk bagay ke ou dwe evite. Premyeman, n ap klike sou Send Money. Donk, n ap klike sou Send Money. Apre sa, pou nou kapab swiv etap yo. La, nou kapab wè l sou Ayiti paske se Ayisyen nou ye, nou te anrejistre kòm etan Ayisyen, nasyonalite nou se Ayisyen, se sa k fè nou jwenn li konsa. Men si ke ou ta vle chanje l, ou kapab klike nan ti pwen oubyen sou drapo Ayiti an, epi w ap chanje l sou peyi ke ou ta vle voye lajan an. Nan ka pa nou an, se pou Ayiti ke n ap voye l, nou p ap chanje peyi an, n ap kite l sou Ayiti an. Epi n ap klike la, n ap ekri anwo adwat, anwo agoch de preferans, e kantite lajan ke n ap voye nan monè peyi ke nou ye a. Donk, n ap klike l, e pa egzanp, n ap voye 3500 pou yon moun. Ok, n ap voye 3500. Ou menm m pa konn konbyen kòb w ap voye, ou kapab voye, si se Etazini ou ye, ou kapab di se 100 dola, 200 dola, 300 dola, sa depan de ou menm. Donk, premyeman, lè w fin ekri montan an anwo agoch lan, e pou kontinye transfè lan, fòk ou bay yon klik sou HTG an. Kote nou wè HTG an, n ap bay yon klik sou li pou nou kapab jwenn espas pou nou kontinye avèk transfè lan. Ok, otomatikman ou klike sou HTG e ou pral jwenn de opsyon ki vin parèt pou kapab wè montan ke l ap bay an goud ayisyen lè l rive an Ayiti. Donk, e ou sipoze seleksyone yonn nan de opsyon sa yo. La, se sa yo di w la, pou w wè montan an, fòk ou seleksyone nan ti kazye ble an. E pou w wè montan an, fòk ou seleksyone yonn nan de opsyon ki anba yo. Sa, asavwa Cash Pickup ou Mobile Wallet. Donk, yo chak la genyen yon, pral debouche avèk yon metòd ki diferan. M panse fòk ou byen presize lè w ap fè transfè lan. Si, pa egzanp, w ap voye lajan pou moun Ayiti an, ap kapab pase al chèche l nan yon biwo transfè Western Union dirèkteman. Lè sa w ap klike premye opsyon an. Byen, sa a se gen anpil moun ki tonbe anba konfizyon, yo tonbe, yo konfonn de opsyon sa yo ki se Cash Pickup lan avèk Mobile Wallet lan. Premye opsyon se pou, se ke ou di Western Union, lajan an dwe rete nan men pou e moun Ayiti an pral pase chèche l nan yon biwo Western Union. Oubyen moun nan nenpòt peyi w ap voye kòb lan pral pase chèche l nan yon biwo Western Union. Men lè w seleksyone pati sa a, se ke ou di lajan an pral tonbe sou telefòn moun nan. Swa moun nan itilize nan MonCash oubyen lajan kach. Lè sa a, sa yo se pwogram ki sou telefòn, se aplikasyon ki sou telefòn, se sou telefòn moun nan. Menm jan ou t ap di w ap voye yon natcash pou yon moun, w ap voye yon ti MonCash pou yon moun. Sa se metòd sa, dezyèm metòd lan se pou sa. Men transfè nòmal lan se premye metòd lan ki se cash pickup. N ap klike sou cash pickup paske se yon transfè nòmal. Apre sa, pa bliye la yo di w how will you pay? Kòman w ap peye transfè sa? M panse si w ap fè transfè lan, fòk ou konnen, fòk ou gen yon metòd pou peye transfè lan paske ou pa ka fin fè transfè lan san w pa peye l pou w voye moun Ayiti an al resevwa l. Donk n ap klike sou Pix lan paske nou wè li mwens kòb, frè a se Pix lan se lè sa transfè a ap vin koute w 50 riyal pou voye 3500. M panse si se pay in cash sa, sa vle di w ap pase nan yon biwo, si se premye a w chwazi, ou pral pase, w ap fin fè transfè a, ou pral pase nan yon biwo Western Union pou al peye. Donk nan ka pa nou an, n ap chwazi Pix paske Pix lan pandan w lakay ou, w ap tou peye transfè lan. La, otomatikman w chwazi l, ou tou wè konbyen lajan ke l ap egal an goud ayisyen, 75 196 goud ayisyen. Pi devan ou pral wè konbyen ke li egal an dola ayisyen. La nou kapab wè montan an, yon reyal brezilyen jodi an, li egal avèk 21 goud 48 santim. Donk 3000 reyal la, mwens, olye de mwens, yo ajoute paske Western Union p ap pran nan kòb w ap voye an, okontrè, e l ap mande pou peye transfè lan apa. Se sa k fè ou kapab wè se 3050 reais li vin ogmante paske Western Union frè transfè lan, li p ap retire l nan montan ke w ap voye an. Se sa k fè nou vin wè total la se 3050, se frè transfè an ke li ajoute sou li. Donk, ki egal avèk 75 196 goud. E donk, se enpòtan, n ap klike sou next pou nou kapab kontinye transfè lan. Donk, otomatikman nou klike sou next, nou pral debouche avèk pati sa la, se pou moun ke nou fè transfè deja, tout non sa yo. M panse si se pou yonn nan moun yo m t ap fè transfè sa, m t ap tou sèlman klike sou non moun nan. Men si se pa le ka, m ap klike sou add a new transfer, a new receiver. Adisyone yon nouvo moun ki pral yon nouvo destinatè. Donk la nou prale, n ap ekri non moun nan, se Jocelyne, e n ap ekri non Jocelyne Jean. Ok, la nou ekri Jocelyne Jean, e sa yo, yo opsyonèl. E ou pa bezwen ekri si moun nan gen ti sinon, si ou ta vle ekri l tou kapab. E Jos, nou ka ekri Jos, e pou ti sinon moun nan, e la yo, si moun nan, e vil moun nan ye, ou kapab ekri l. Se si ou vle. Ka sa yo se si ou vle. La yo di ke enter your email, your address, information. Donk nou p ap mete sa, yo mande nou pou antre email address. Donk nou p ap mete sa. Sa yo fakiltatif paske nou wè antre parantèz yo opsyonèl. Donk si ou vle ekri nimewo moun nan paske l opsyonèl, sa yo pa obligatwa, men sa ki obligatwa lan se purpose of transfer. Donk e n ap klike sou pwopoze transfè lan, pou kisa w ap fè transfè lan. E n ap mete pou yon vwayaj entènasyonal, international travel. Apre sa, n ap klike sou add. Lè n klike sou add, nou pral genyen yon nouvèl paj. M panse sa nou pa ajoute yo, se paske yo opsyonèl, se sa k fè nou pa ekri yo. Se si ou vle ou mete yo, ou menm si w ap fè transfè ou vle mete yo, ou kapab toujou mete yo. Donk, e la nou jwenn e yon lòt fich ki pwouve konbyen lajan antou w ap bezwen. W ap pou voye 3500 reais lan, ou bezwen 88 reais 50 kòm frè, paske enpo pran 38 riyal 50 e plis 50 riyal Western Union kòb la pou transfè lan. Ou peye Western Union pou voye 3000 riyal, 3500 riyal, 50 riyal. Epi enpo pran 38 riyal e 50, sa vin bay yon afè de 3500 plis 88 e goud 50, 88 riyal 50. Se sa k fè li ogmante. Zanmi m, konbyen kòb 3000 riyal lan egal? 3500 egal, li egal a 575 dola nan moman ke n ap pale la. Ann klike nan ti kare sa pou n ka koche. Donk nou wè 75 000 goud lan, 75 196 goud 49 lan, li egal avèk 575 dola e 74. Donk n ap klike sou send. La nou klike sou send, epi la yo di pou nou klike sou finish transfer. E lè nou klike sou finish transfer, la nou pral espere paj la e n ap jwenn nimewo transfè la. La Western Union tou ba ou tout detay pou peye transfè la. Sa vle di l ba w montan an, la li ba ou chave Pix li, pou moun ki Brezil yo konprann sa byen. E la li ba ou when paying with a bank transfer. Si ou ta vle peye sou yon transfè bankè, transfè bankè, la li ba ou amount, li ba ou benefisyè, sa vle di non k ap benefisye kòb lan, li ba ou bank, e nimewo tout enfòmasyon yo ba ou branch, e li ba ou bank account number, li ba ou nimewo tout enfòmasyon bank li, e li ba ou bank account number, li ba ou CNPJ nan peyi Brezil ki se nimewo patant li, pou kapab voye transfè lan. La nou kapab, lè w fin jwenn tout detay sa yo, ou ka fè screenshot yo oubyen w kopye yo yonn apre lòt, epi ou kopye yo yonn apre lòt si w vle. Apre sa, ou klike sou view receipt. Sa vle di pou wè nimewo transfè lan. La, nimewo transfè lan deja 624 015 92 45. Se sa k fè gen moun ki konn voye moun al chèche transfè ke yo pa jwenn transfè lan. Rezon an byen senp, paske Western Union ap ba w tout detay yo, men kilè moun nan ap ka pase chèche transfè lan an Ayiti, nan peyi ke ou voye kòb lan, se lè moun nan li peye l. Nan menm enstan l voye lajan bay Western Union, 10 minit p ap pase, lajan ap disponib nan peyi ou voye l lan. Donk si moun nan pa peye transfè lan, e apre 3, 4 jou Western Union li menm l ap cancel l. E gen moun ki konn fè moun abi konsa, yo voye nimewo, yo voye tout enfòmasyon, yo di transfè fèt, epi moun nan pa ka jwenn transfè lan. Donk se te yon plezi, se te Jean Febe, nou te kontan pou nou wè w, n ap wè pou yon lòt videyo.